trè miskle. Èske se rapò ki gen antre nou de a k pèmèt rankont de foutbòl sa a? Bon, m panse tout moun te bezwen match la menm, paske se yon chanpyona, se premye match an konpetisyon, tout moun te bezwen men chak moun ekip la te gen angajman men. E se yon bon match, m panse nou p ap kanpe men nou p ap satisfè de premye match nou, nou pral goumen pou nou ka jwenn rezilta yo toujou. Kisa pèspektiv yo ye pou nouvèl rankont lan? Bon, m panse se toujou se miltipliye pwen yo menm. N ap miltipliye pwen yo pou n wè kijan nou kapab avanse. Kòman w te wè ekip advès la? Bon, se yon bon ekip, yon ekip jèn. M panse se yon ekip ki an konstriksyon menm jan avèk mwen tou. M panse yo fè yon bon match. Menm jan tou nou menm tou nou goumen nou fè yon bon match tou. Ki atant ou coach pou pwochèn rankont ou, ki advèsè ou pral gen? Bon, m panse nou gen dezyèm jounen fas a Cosmopolite. E atant la se kontinye miltipliye pwen yo menm. Paske n ap nou gen yon ekip ki an konstriksyon, m panse n ap goumen pou n ka fè yon bon ekip e pou n ka toujou kontinye miltipliye pwen yo. Gen dè absans, kòm Nalie nou pa wè la, sa k pase? Bon, m panse Nalie te pran yon ti blesi ke al antrènman. M panse nan dezyèm match la l ap avèk nou. Èske gen lòt jwè ankò k ap vini? Bon, m panse nou ta sipoze ranfòse, paske nou fèb. E gen kote nou fèb nan ekip nou an, n ap goumen pou n ranfòse l. Mesaj la, se kisa l ye? Rete pasyan, fanatik nou yo rete pasyan paske nou gen yon ekip ki an konstriksyon, nou konnen jan sitiyasyon peyi a ye. E si n ta tcheke yon jwè pou vin jwenn nou la, jwè a li menm li an difikilte pou l ka antre. M panse n ap eseye travay pou n wè kijan nou kapab konstwi yon bon ekip.